Prezidan an, devan Konsèy Sekirite Nasyonzini an, li di sou 102 gang ame ki te genyen, yo kraze 64. Sa vle di plis pase 50 pousan. Ban m kèlke gang nou kraze nan è metwopolitèn nan oubyen nan pwovens yo. Bon, si w pran, ann di ke si w pran Kwadèboukè, pa egzanp, gang 400 Mawozo. Bon, ou gen de fay ki fèt. Nan, pa egzanp, si w pran menm Vilaj de Dye. Vilaj de Dye. Pa janm bliye Vilaj de Dye, a un moment donné, ou pa t menm ka sikile nan antre Matisan ditou. Hein? Pa bliye sa, hein? Vilaj de Dye, sa ete, sa n ta ka rele yon fòtrès ki nan antre vil la la, epi enprenab. Mwen menm, m te gen pou m al Jakmèl yon lè, menm avèk yon anbasadè, se te trè konplike. Donk, ou gen de efò ki fèt. Nou kraze Vilaj de Dye oubyen n pa kraze l? Vilaj de Dye, yo kontwole l. E menm jan avèk gang Mawozo, li sou kontwòl, 400 Mawozo ki sou kontwòl. Men ou genyen sa n ta ka rele yon, fò y ale pi lwen jodi a. Men, mesye le minis, dezole mesye le minis, ou site 2 gang la a e ke ou di nou kraze ki toujou ap fonksyone. Vilaj de Dye gen de moun ki kidnape, ki temwanye, ki di se la y al ansanm avèk yo. Plizyè ka kidnaping ki fèt. E lè w pran aks sa a, sòti sid la, genyen dènye jou sa yo, anpil kidnaping ki fèt anba senkyèm avni an. Ok, gen de moun ki di se senkyèm avni an, se nan Vilaj de Dye y al ansanm avèk yo. Sa se yon, konsa n kraze l la? 400 mawozo. Maten an ankò n ap fè des émissions sou ensekirite, gen de moun ki nan Kwadèboukè k ap ekri nou, k ap di 400 mawozo toujou ap opere sou wout la, yo toujou la. Se konsa yo kraze yo a? Entèvansyon ki fèt yo, yo gen limit yo, pa vre? Yo gen limit yo e limit yo teni kont de yon pakèt reyalite. Konpleksite ke w genyen pou antre nan zòn sa yo, pou fè sa n ta ka rele domaj kolateral, pou tiye moun, pou kraze, pou brize. E vwa menm tout kesyon ki lye a dwa imen. Pa vre? Men sa ki si e li sèten pou telespektatè yo, gen de dispozisyon ki ap pran pou ke kidnaping nan, oubyen li diminye, oubyen li raze. E sa se garanti m ba w antanke minis kilti e kominikasyon. Toutafè. W ap wè li difisil, mesye minis, sou 64 la pou ta ban mwen 3, 4 telespektatè yo, 3, 4 gang ki kraze, selon sa prezidan an di. Pou onèt avè w, nou, m pa ta renmen konte. M ta renmen ke prensip la. Mwen menm sa ki malèz mwen, se pa sou chif la. Malèz mwen pa sou chif la. Malèz la, se ke gon fèt. Y a un fait. Se ke le kidnapping, nou pa t fèt avè l nan istwa nou. Mwen menm, ann di ke jiskan 86, 87, m ba w egzanp 88 lan, ou pa t nan sosyete de kidnapping jan l ye la. Fenomèn nan pa t koni ditou. M ba w egzanp. Èske w konnen nan chak katye jodi an, prèske ou gen tandans pou ke kidnapè yo devlope pou y al nan katye. Mwen menm, m abite nan yon katye, epi ou gen enpresyon ke katye a, tout moun sispèk ladan. Donk, chak moun ki nan yon katye jodi an, fòk nou rann nou kont ke se sosyete an ki eksploze. C'est-à-dire que vous avez, le kidnapping, li pa pou mwen menm, li pa vini sèlman apati de yon bagay kriminèl. Li vini apati de yon bann lòt valè ki disparèt. Wòl fanmi yo ki pa jwe, manman ak papa. Wòl legliz, wòl enstitisyon yo, wòl estrikti, wòl medya yo tou. Wòl medya yo. Sa di ke jodi an, li pa nòmal, pa egzanp, ke yon timoun ki ap kidnape, l ap kidnape. Mwen menm m konn yon ka kote timoun nan ap kidnape l, pote l nan fanmi l. Li sere, li sere moun li kidnape yo nan fanmi l. E fanmi an aksepte l. E fanmi an aksepte l.